Shekinah One Drop-In School renmen w. Poutèt sa, nou toujou gen yon espesyal pou ou chak fwa fèt Shekinah One Drop-In School rive. Nou konnen nou nan mwa septanm, depi lendi 9 septanm nou lage yon piyay nan Shekinah One Drop-In School. Piyay la la jiska 30 septanm. Nou pa ta renmen w pèdi piyay sa. Kisa n gen nan package lan, Madam Ana? Ok, so depi 9 septanm pou rive jous 30 septanm, kèlkeswa sèvis ou bezwen nan Shekinah One Driving School lan, nou lage piyay nan tout. Ou menm k ap fè ti lisans ou, nòmalman se 300 dola Shekinah chaje, but nou lage l pou 200 dola. Ou menm k ap fè tès kondwi, ke nòmalman Shekinah chaje 200 dola, nan spesyal la, nou lage l pou 150 dola. Ou menm ki bezwen aprann kondwi, kèlkeswa package kondwi w aprann nan, w ap jwenn discount spesyal ladan l. E pou moun ki fè Shekinah konfyans yo, nou konnen tout elèv Shekinah yo k aprann kondwi nan men nou, tès kondwi yo gratis ti cheri. Ok? So, ou menm tou ki pran tikè ou bezwen pran klas pou retire pwen sou lisans ou, menm nan sa a tou wi, nou ba w discount. So, vini nan mwa septanm nan la, dènye jou a se 30 septanm. N ap tann tout moun depi kounye a, youn di lòt, pataje l, voye l bay lòt zanmi, voye l bay fanmi w, bay legliz ou, nan travay ou, di tout kote, paske Shekinah lage piyay, piyay nan tout sèvis nou yo. Piyay nan Shekinah, pa ret tann premye oktòb, 30 septanm, piyay la ap fini. Degaje w vin pran piyay pa w la.